kòm premye minis. Nou p ap regrèt sa. Okontrè, n ap vote pou sa. Pran Didier kòm premye minis, mete l Washington avè w. Nou pa bezwen l nou menm. Mwen sot remèt bay yon huissier à la Cour de cassation 11 eksplwa pou les juges à la Cour de cassation, pou mwen ba yo 1000 rezon ki fè ke yo dwe aksepte pran direksyon peyi a pou yo jere l an lye e plas a yon bann nèg ki bezwen fè lajan, yon bann raketè politik. Raketè politik ki bezwen fè lajan sou do peyi a e fè peyi a vin pi mal. Kanta lè blan k ap foure djòl yo nan bagay peyi a, mwen di yo fè yon kanpe pou nou. Dayè se yon bèl leson nou pral bay Trump la a tout anbasadè ameriken an k ap mande pou nèg yo rete. Eben nou menm n ap fè wout pa nou. Yo menm yo pa t fè wout pa yo. Nou menm n ap fè wout pa nou. Wout pa nou an, se le respect de la Constitution. Èske nèg sa yo konn vyole konstitisyon lakay yo? Poze yo kesyon sa a. Yo pa kapab. Epi nou menm, y ap ankouraje nou vyole konstitisyon nou. Tout moun nou wè ki kont pwopozisyon sa a m ap fè depi 6 an, se raketè politik. Se nèg k ap chache ti djòb pou yo fè lajan, piye kès Leta. Lòt bagay n ap di nou ankò ki trè enpòtan, e atik 149 la de la Constitution en vigueur, paske konstitisyon an, jan m toujou di nou, li pa janm amande. Pou l ta amande, faudra-t-il bien ke yo te respekte les articles 282 et suivants, ki gen yon pwosedi iritant pou arive a amande l. Yo pa janm fè l. Donk nou menm ankò, nou vle ke peyi sa a pran ray li. Route de développement, e n ap pwofite salye byen ba frè nou Ibrahim Traoré, nou wè de tanzantan l ap bay de bòn nòt pou nou, l ap ankouraje nou pou nou respekte lalwa, pran chemen konstitisyon.